Bonjou, byenvini sou chanèl teknoloji a. Nan okazyon sa, m pote yon videyo ki vrèman espesyal pou nou, kote ke m pral montre w kijan w kapab gen kontwòl WhatsApp mennaj ou. W ap gen kontwòl WhatsApp mennaj ou an tan reyèl, sa vle di nenpòt mesaj yo voye ba moun nan, w ap jwenn li sou telefòn pa w la. Nenpòt mesaj moun nan ekri yon moun, w ap jwenn li sou telefòn pa w la. Yo voye yon foto ba li, w ap jwenn li. Yo voye yon videyo ba li, w ap jwenn li. Se menm jan an tou, si l voye yon foto, li voye yon videyo, w ap jwenn li sou telefòn pa w la. Pou m rezime sa pou ou, sa vle di se kòmsi ke ou te pran WhatsApp moun nan ou mete l sou telefòn pa w la pandan ke li menm l ap itilize l sou telefòn pa l la e l p ap janm arive dekouvri sa. Nou pral kòmanse ak videyo a, men byen avan ke n kontinye, m ap pwofite envite w pou w abòne ak chanèl lan e si w te fè sa deja m ap di w yon gran mèsi. Pou w abòne ak chanèl lan, w ap gade anba videyo a, w ap wè yon kote ki make abòne si YouTube ou a an fransè, si l an espanyòl, w ap wè l make suscribirse. W ap klike sou li, apre sa w ap klike sou ti klòch lan. Apre sa l ap ba w opsyon, w ap mete l sou tout, yon fason pou w ka resevwa tout notifikasyon. Pou kòmanse videyo a, n ap bezwen ale sou Play Store sou telefòn pa nou an. Nou pral sou Play Store. Pou n ka al telechaje aplikasyon, n ap klike sou Play Store a. Lè n fin klike sou li, nou pral ekri non aplikasyon. Rive n rive sou Play Store a, n ap ekri WhatsApp Cloner. N ap ekri Whats la, se kòmsi n t ap ekri WhatsApp, epi nou pa t fin ekri, n ap ekri What, epi n ap ekri Web Cloner. N ap fin ekri non aplikasyon. N ap fin ekri l. N ap gade la. Aplikasyon an gentan monte, li parèt an premye. N ap klike sou li. N ap klike sou enstale. N ap kite aplikasyon an fin enstale. Apre sa pou nou fè sa n ap fè a sou li. Li prèske mache, li prèske fin telechaje paske entènèt mwen an vrèman rapid. La l gentan fin telechaje, se enstale l ap enstale. N ap kite aplikasyon an fin enstale nòmalman. E pandan aplikasyon an ap enstale, m ap pwofite envite w ankò pou w abòne ak chanèl lan pou w kapab sipòte nou. Pa bliye ke se yon ti jèn mwen ye menm jan avè w, se jèn ki sipòte jèn. Si w vle ede nou avanse ak sa n ap fè a, pa bliye abòne ak chanèl lan, vide abòne sou nou. Pa ezite abòne, vide abòne sou nou, vide like sou videyo a. Pa bliye pataje l tou ak zanmi w, fanmi w, ou panse ke metòd sa a ka ede yo anpil. E aplikasyon fin enstale, n ap klike sou ouvri. N ap ouvri aplikasyon pou n ka fè sa n ap fè a. Nou klike sou ouvri, n ap kite l fin ouvè. N ap klike sou otorize, n ap ouvri aplikasyon. Lè n rive la, n ap wè aplikasyon ba nou plizyè opsyon. Men sa ki plis enterese nou sou nan aplikasyon an, se opsyon ki make WhatsApp Web lan. Se avè l nou pral sèvi pou n kapab pran kontwòl WhatsApp moun nan, pou nou ka konn tout sa l ap fè sou WhatsApp. Lè n rive la, n ap bezwen telefòn moun nan, k ap vrèman enpòtan pou nou. Paske lè n rive la pou n kontinye, fò w gen telefòn moun nan nan men w. W ap jis ba moun nan yon pawòl, ou prete telefòn li an pou yon ti moman. Sa w ap fè a ka pran yon minit pou plis 2 minit. M pa menm kwè l ap pran 2 minit, li ka pran yon minit. Depi telefòn moun nan fin nan men w, kounye a w ap sou telefòn pa w la, kote t make WhatsApp Web la, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap wè l monte konsa, l ap mache. Apre sa, l ap ba w anons, w ap fèmen anons lan. Epi w ap kite l mache. W ap kite l mache toujou pou aplikasyon an ka fin ba w lòt opsyon. W ap wè aplikasyon an fin ouvri la. Li fin ouvri, l ba nou yon kòd QR. Kòd sa l ba nou an ki parèt sou telefòn pa nou an, n ap bezwen pran telefòn moun nan, nou pral nan paramèt WhatsApp telefòn moun nan, epi n ap vin skane kòd sa ki parèt sou telefòn nou an avèk telefòn pa moun nan. E depi w fin fè sa, w ap gentan gen WhatsApp moun nan sou telefòn pa w la pandan ke moun nan gen sou pa l la. Kounye a n ap wè anons monte sou aplikasyon an, n ap kite l fin pase, epi n ap fèmen l pou nou ka kontinye ak videyo a. N ap kite anons lan fin pase. Lè anons lan fin pase, n ap klike nan ti kwa anlè a pou nou fèmen l. Nou fèmen l, epi n ap kontinye ak videyo a kounye a. Kounye a w ap jis bezwen telefòn moun nan. W ap pran telefòn moun nan. Lè n rive la, men sa n ap fè. Donk, pou nou ka konprann pi byen, m pran yon telefòn, m ap filme 2 telefòn yo, pou m ka rive fè nou konprann pi byen. Telefòn sa ki gen kòd sou li a, se li ki telefòn pa w la. Se sou li w ap enstale aplikasyon an pou w ka pran WhatsApp moun nan. W ap genyen, w ap wè kòd la sou li, kounye a w ap pran telefòn moun nan, w ap monte sou WhatsApp, n ap wè la m gentan sou WhatsApp. Sa n ap fè, nou prale nan 3 ti pwen sa yo anlè a. Lè n rive la, n ap chèche kote k make WhatsApp web lan nan telefòn moun nan. N ap ale nan WhatsApp web. Lè n fin rive la, n ap wè l ba nou pou n skane kòd la. N ap pral skane kòd la ki parèt nan telefòn pa nou an. N ap skane kòd la ki parèt nan telefòn pa nou an. W ap wè la, m gentan skane kòd la nòmalman. Epi depi w fin fè sa a telefòn moun nan, w ap wè ke ou gentan pran WhatsApp moun nan nòmal. Menm lè w pran WhatsApp la ap toujou rete sou telefòn moun nan, moun nan p ap konn anyen. W ap gen kontwòl WhatsApp moun nan, w ap wè nou gen tout mesaj moun nan nòmal ki monte sou pa nou an. W ap wè WhatsApp la. W ap jwenn li a tout konvèsasyon yo nèt moun nan te gen. Tout konvèsasyon, tout odyo, tout videyo yo. E nenpòt mesaj yo ta voye ba moun nan aprè, l ap tou rete la sou telefòn ou an. Nenpòt mesaj yo voye ba moun nan, w ap jwenn li, nenpòt odyo, nenpòt videyo, nenpòt foto, w ap jwenn li sou telefòn pa w lan. Sa vle di la gen ou gen WhatsApp moun nan la, ou ka gen kontwòl li nèt. Pa gen kontwòl li, ou ka kontwole tout sa l ap fè. Pa gen anyen moun nan ap jwenn sou y ap voye ba moun nan ke w ap jwenn sou telefòn pa w la. Se sèl mwayen ke ou ka gen WhatsApp yon moun sou telefòn ou. Depi ou te fin pran WhatsApp lan la, moun nan mèt te deplase l t al kote l ta ale a, li t al nan yon lòt peyi, WhatsApp la ap rete la sou telefòn ou an. L ap toujou fonksyone san pwoblèm. M pral montre w yon bagay, la nou gentan gen WhatsApp moun nan, nou sot, nou ap soti sou aplikasyon. N ap tounen sou li, n ap wè lè n tounen sou aplikasyon. WhatsApp la ap toujou la nòmalman. N ap kite l fin ouvri epi n ap kite anons lan pase pou n tounen sou li. Lè anons lan fin pase. N ap fèmen anons lan, n ap wè WhatsApp lan la nòmal san pwoblèm. Si n bezwen rive yon lè nou bezwen retire WhatsApp moun nan ke n te pran an, se trè fasil. Sa n ap jis fè, n ap jis ale la nan 3 ti pwen sa yo n ap gade la. N ap ale nan 3 ti pwen an, epi n ap fè cerrar sesión. Si pa w la an fransè, w ap wè l make fermer session. N ap jis klike la, epi nou fèmen l nòmalman. W ap wè l gentan fèmen, l reba nou kòd lan ankò. Yon fwa ke w ta bezwen pran l ankò, w ap jis fè menm bagay ke m te montre w pou fè talè a. W ap jis pran telefòn moun nan, w ale nan konfigirasyon, w al nan WhatsApp, ou wè pou w skane kòd lan. Epi la w ap gentan gen WhatsApp moun nan ankò nòmalman. Donk sa te fè m plezi pou m te pot videyo sa a pou nou. Aprè bèl bagay sa m fin montre nou an. Pa bliye abòne ak chanèl lan pou w ka sipòte m. Si w te abòne deja m di w mèsi. Pataje videyo a ak yon fanmi, yon zanmi pou w ka ede m avanse. Pataje videyo a avèk yon fanmi w, yon zanmi w pou w ka ede l dekouvri metòd sa a k ap vrèman ede l. M ale, n ap wè yon lòt fwa. Tchaw tchaw.